Yeah, yeah, yeah. Nou rantre lakay ou jodi a dimanch li ye. Nou vini ankò pou yon lòt show ki se Ret Lakay Ou Show. Donk avan m kòmanse show a, m ap pwofite di mèsi a de twa zanmi ki sipòte nou, ki pataje, ki like, sitou a Magalie ki voye anpil moun abone chèn nan. M ap di w mèsi Magalie pou travay la, kontinye konsa. Kòm konfinman ap fin le 11, donk mwen deside fini show a le 10 me. Donk m poko konn kiyès m ap genyen le 10 me, men jodi a la nou gen yon chantè k ap nan show a. Misye rele Danou, misye te jwe nan Satelit News Konpa. Si w se yon moun Lagiyàn, w ap wè de kisa m ap pale a. Donk misye ap viv an Frans, donk nou pral fè kontak ak misye pou misye ka di nou kijan sa ap pase pou li konfinman. N ap pati, nou pral fè kontak la avèk Danou pou Danou di nou sa k ap fèt. Donk n ap revini aprè jingle la. Ok, jodi a nou pral, kòm mwen di nou talè a la, kòm m t ap di nou ke jodi a nou pral pran yon frè m, yon nèg ke m konn depi lontan, depi an Giyàn, donk misye isi a. Donk n ap pran misye nan show a jodi a, misye rele Danou. Danou, kijan w ye la brother? Yeah, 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 Danou li ye. Kijan konfinman ye la bò kote w? Ben, pa bò kote m, konfinman la li poze, poze, tèt chaje, donk tous les jours son casse-tête. Ah ouais. Konnen son bagay ke nou pa t abitye avèk sa, paske se te leve al travay, rantre, manje, dòmi, fatig nan kò nou tous les jours, men la mentnan la se son gwo pwoblèm li ye pou nou la nan konfinman sa la. Ah, men èske w nan konfinman a 100 pousan ou 50 pousan? Èske w al travay ou fè aktivite oubyen? Non, anfèt m nan konfinman a 100 pousan, donk m pa al travay. Donk sèl ti bagay m fè se sòti al fè ti kous epi fè yon ti desann avèk timoun yo, ba yo yon ti tan pou yo pran un peu l'air, un peu l'air deyò a, konprann, pou yo respire un peu. Èske sa pa yon bon kote li ye pou ou, kòmsi pou jan w te konn travay avan, toultan nan lari? Bon, konfinman an, li gen pwen pozitif li, e li gen pwen negatif li osi, paske bon, ou konnen, se vre lè w ap travay toutan, donk ou pa vrèman gen tan pou timoun yo, e ou pa gen tan an gwo pou fanmi an, on va dire. Donk la, konfinman, li pèmèt ou jwenn tan pou fè plizyè bagay. Donk, ou jwenn tan pou pase bèl moman avèk fanmi an, timoun, madanm, tout bagay. E l ba w tan osi pou pwofite reflechi sou de seri bagay. Konprann, si w te gen pwojè ke w ta pral antame, ou pa t ko wè kijan pou t antame l. Donk, ou gen dwa fè preparasyon. E mwen, m konnen s on nèg ki renmen fè ti mizik li osi, donk an menm tan sa pèmèt mwen e travay enpe vokal mwen, donk chèche kèlke melodi, kèlke tèks mete an plas, bon, n ap enjoy nou. N ap vin sou sa, n ap vin sou aspè mizikal la talè, ou konprann? Donk, men sinon nivo fanmi w, èske tout fanmi w anfòm? Èske w gen, èske kote pa w pa gen fanmi w ki touche avèk bagay sa oubyen? Non. Donk la pratikman nou an kontak toultan. Donk kit li isi a, kit li an Giyàn, kit li an Ayiti. Donk nou an kontak toutan. Donk jiskaprezan m pa vrèman gen moun nan fanmi an ki touche avèk maladi sa k ap sikile la. Bon, sa se yon trè bòn nouvèl. Yow, donk m konnen ke ou menm ou nan nivo mizikal la, kòm m konn se yon chantè w ye, hein, depi nan, depi la Guyane, depi nan News Konpa. Se sa. Bon, l te kòmanse nan Satelit avan. Wi, vwala, Satelit, depi nan Satelit, rive nan News Konpa. E m panse alepòk, anplis sitou pou Satelit, alepòk se te youn nan pi gwo djaz ki te gen, m mèt di an Giyàn, paske pa t gen bokou. Egzakteman. Pa t gen bokou djaz konpa, donk m panse sa se te youn nan pi gwo djaz konpa. Donk aprè ou vin pase nan News Konpa. Men depi aprè, m mèt di depi aprè ou rive an Frans, kisa w fè kòm aktivite nan, èske ou jwe nan gwoup? Depi lè m te kite la Guyane, on va dire, depi 2013 ke m antre an metwopòl. Donk, m tante fè kèlke ti eksperyans nan milye mizikal ayisyèn nan a Paris. Bon, sa pa t vrèman pote fwi. Bon, gen kèlke repetisyon ki te konn kòmanse avèk gwoup. Bon, aprè, sa pa t ale pli lwen. Donk, men m toujou rete pozitif. Konprann, m ap travay, kòm yo konn di, an soudin. Donk, m ap travay pou tèt pa m. Donk, m fè sa m kapab. Konprann, m ekri tèks mwen, m fè ti konpozisyon m. An menm tan, ou konnen m gen patnè m, Mickelson Destiné, donk ki rele Micky. Tout moun ke anpil moun konnen. An pasan, n ap voye yon gwo kout chapo pou Micky. M panse ke pral gad videyo sa kanmenm. Micky se youn nan pi, mèt di l, m ap di sa, sa angaje ke mwen menm, Micky se youn nan pi gwo piyanis ki gen a Paris a, m ka di l. E misye jwe nan gwoup yo rele Blayron nan, se sa? Yeah, egzakteman. Misye jwe nan Blayron. Donk, Micky, respè patnè m. Si m konn sa rele do, re mi, fa, sol, la, si, do, se gras a misye. Paske misye te pwofesè m, se misye premye pwofesè m an Giyàn nan pyano. Montre m se kwa nòt, akò, bagay sa yo, m p ap janm bliye bagay sa yo, ou konprann? Donk, m ap salye Micky, big respè patnè m. Epi, donk, dikou, m di ke jodi a, donk, w ap rive, anfèt, donk, jodi a, w ap travay enpe tousèl oubyen w an gwoup? Ben, la, m pa nan gwoup. Donk, m ap travay an solo, m ap fè ti bagay pou tèt mwen pou lenstan, ou konprann, pou kòmanse atake mond mizikal la, epi ke piblik la li menm li gon zye sou sa m ap fè a, konprann. Donk, men pou lenstan, se, m pa nan gwoup. Donk, Ok. Men èske ou gentan gen single sou platfòm yo, sou rezo yo deja oubyen ou poko? Bon, pou di w ke gon mouvman ki te fèt, konprann ke antan big patnè, donk nou te tante fè yon mouvman. Donk aktyèlman la gen 2 grenn mizik k ap tounen sou YouTube e sou tout lòt platfòm yo, konprann? E sou non Showbiz, konprann? Sou non Showbiz, paske si m dèyè l sou YouTube, m ap jwenn li? Wi, w ap jwenn yo sou YouTube. Ben, si w ap gad videyo sa, m kwè ou pral nan deskripsyon, w ap wè lyen an nan deskripsyon an, ou ka wè de ki mizik misye ap pale w. Ok, ou mèt kontinye. Wè, paske yo sou non Showbiz, ou gen Fake Love, e ou gen Rezo, donk bagay k ap fè aktyalite aktyèlman. Donk patisipasyon m antan ke chantè ladan l. Donk gon pasaj, yon ti pasaj rap, on va dire, an gwo ki nan mizik sa. Donk se mwen ki jere l. Aprè, bon, kòm m di w, donk se te yon pakèt bann patnè. Kòm nou sot pale de Satelit, de News Konpa, e se te tout manm nèg sa yo ki te melanje nan Lagiyàn nan, bon, ki vin retwouve kò yo isit a Pari, bon, nou te deside, nou di, bon, ann met tèt nou ansanm pou n fè yon mouvman. Men bon, la pou lenstan, avèk bagay kowonaviris la, bon, konnen, kit gwo djaz, kit ti djaz, kit nèg k ap eseye fè, ben, tout bagay pran kou. Donk, pou lenstan la, nou poze. Epi, pandan m nan konfinman la, epi m ap travay pou tèt mwen, donk, pou m wè kisa m ka pote bay piblik la an atandan. E epòk sa yo pa manke w menn, epòk sa te lit, News Konpa, bagay sa yo, paske m sonje mwen se te yon bèl ti epòk, ou konprann? Nèg te ka plen sal, ou konprann? M sonje ke nou te konn jwe chez Madame Alice, nou te konn jwe Lapoz, bagay sa yo, nou te ka fè sal full. Èske jodi a bagay sa yo pa manke w menn? Bon, monchè, sa fè, m ka di w, sèn nan, li manke m, li manke m anpil paske m te kòmanse trè, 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 trè apresye jan de mouvman sa. E pou di w ke Satelit se te yon demaraj li te ye pou mwen paske se li ki ban m aksè a mizik, malgre m te renmen sa. Donk, premye kote m gen bon mikwo se nan Satelit. E sa te yon bèl bagay pou mwen. E ki fè ke. M pa konn, atan, e se m koupe w vit fè, m pa konn si w okouran, men ou konnen ke mwen osi m pase nan Satelit. Hein? Mwen osi m pase nan Satelit. Wi. M te jwe nan Satelit tou, wi. Ah, ou te okouran? Kòm m pa sonje. Yes, anfèt, mwen panse Satelit se te yon lekòl li te ye, ou konprann? Se yon lekòl pou tout jèn ayisyen, man, li bay anpil gwo mizisyen, li bay anpil gwo gitaris, anpil gwo piyanis e chantè osi, ou konprann? M panse ke yon moun k ap viv ak ou, ka wè de kisa n ap pale, ou konprann? E menm m ka di, de la Guyane menm, yon moun k ap viv la Guyane, yon ansyen, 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 ou konprann? K ap wè de kisa n ap pale. Donk, vwala, wè. Donk, ou t ap fini di sa w t ap di a. Wè. De tout fason, an pasan osi, m ap tou lage yon big up pou Alexandre, Alexandre Cajou. Alexandre, wè, Alexandre, Cajou. Wè. Donk, si jodi a la gen kèlke grenn moun ki konèt mwen nan milye mizikal la, depi Kourou, Cayenne, et on va dire, la Guyane en entier, donk se gras a misye, paske m pa t konn gran choz, misye te ban m chans mwen pou l te fè moun dekouvri m, konprann, kòm talan. Donk, se pou di w ke, bon, e sèn mizikal la, sèt ke se yon bagay m te kòmanse pran yon bèl elan ladan l. Donk, bagay m te renmen, paske vin kite Satelit, tonbe nan News Konpa kote n te konn ap fè tout, pratikman tout komin Lagiyàn yo, fèt patwonal, e kèlkeswa lòt espektak li te ye, konprann. Donk, sa se, pa t gon lòt efè l te ka fè sou nou ke si ou pa t anndan bagay la pou w ap fonksyone menm. Donk, M konprann. Nòmal, m sonje epòk sa, se yon epòk ke m te jèn. Gen anpil bagay ke m pa t bay enpòtans kòm lamizik, paske m panse ke si m te bay lamizik enpòtans jodi a, m te ka lwen nan pyano a kòm pwofesè Mickey. Kòm pwofesè Mickey. Aprè sa, ki pwojè w ap met sou pye la aprè konfinman pou sòti? Èske, se kòm ou di ke ou plis gen bagay an gwoup, èske nou ka di ke aprè konfinman n ap jwenn yon pwojè solo? Bon, dan nou li ye a, se solo, ou konprann? Donk, Donk se Danou li ye, se sa, se Danou li ye, se konsa ou rele? Danou li ye, Danou li ye. Ok, Danou li ye. Se solo, donk se pwòp a mwen menm. Donk, ou ka, li posib, li posib aprè konfinman an pou m gen featuring ki pou fèt, konprann? E an sachan ke mwen menm, pou lenstan la, m pa limite tèt mwen, konprann? Menm si m se konpa m te grandi ladan l, se li m te kòmanse fè, men la mentnan m pa limite tèt mwen, donk, li posib pou m parèt sou plizyè stil. Donk aktyèlman la, m ap tou pase yon ti mesaj paske li posib la pou le 29, 29 avril la, konprann? Donk, pou gon yon single ki pou sòti la, e sou tout platfòm, menm YouTube, e avèk yon klip dèyè l osi. Donk, de fason pou montre moun yo ke w ap ede yo. Anfèt, m vle ede moun yo la pandan moman konfinman sa a, vwala, strès la la, pou yo enjoy yo, retire un peu strès, konprann, epi yon ti bagay n ap lage pou yo, pou yo relax yo, konprann. Yeah, donk m panse ke show sa pèmèt nou konn kisa moun nan ap fè lakay li, e lefè ke moun nan ret lakay li osi se yon bon bagay osi, epi show a osi pèmèt ke ou dekouvri kisa moun nan fè osi, ou konprann? Donk m panse ke m te kòmanse avèk Val ki se yon komedyen, m pran lòt osi se te aktè bagay sa yo, epi m pran moun k ap òganize sware osi an Guyane ki se Ti Reji, jodi a nou avèk yon chantè konpa, yon chantè konpa, bon mwen di se yon chantè konpa men misye ka chante tout bagay, donk se sa l fèk di, donk li pa limite tèt li nan anyen, donk jodi a nou avè l, e sa pèmèt ke moun yo dekouvri kiyès li ye, sa l fè, ou konprann, pandan l lakay li a, e an pasan osi m ap di ke show a ap fini le 10, paske konfinman ap fini le 11, se sa, le 11 me, donk ap arete show a osi, dènye show a l ap fèt le 10, donk m te vle genyen jan de moun sa yo, ou konn se de moun k ap sipòte m, se de moun k ap ban m konsèy ke m toujou ka pran nan men yo, konprann, donk m te vle gen yo nan show a. Donk, si w te gen yon bagay ou ta renmen di pou moun yo ki ret lakay yo, bon, sa deja fè nòmalman kèlke semèn la ke moun yo ret lakay yo, donk m panse sa ta plis yon sòt de ankourajman, ou konprann? Si w te gen yon bagay ou te ka di yo, kisa l t ap ye? La, m ka di moun yo, ben, kontinye pran pasyans avèk konfinman an. Donk, nou pli pre ke pli lwen, paske lè l te fèk kòmanse a, sa te konn jwe nan tèt tout moun, paske nou pa t konn kijan sa ta pral fini. E malgre yo pral fè yon premye dekonfinman, Donk, fòk tout moun swiv, kontinye swiv tout bagay a la lèt, konprann? Distans de sekirite, kontinye pwoteje tèt nou nan tout sans ki posib, konprann? Donk, epi, pa fè vyolans a la mezon. Jere timoun yo, jere fanmi, jere mari, jere madanm, konprann? Paske se vre sa ka jwe sou nou, lefèt ke nou anfème, men se pa yon rezon pou n ap kite nou anpòte pa sa, kwa. Yeah, ok, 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 Danou li ye. Donk, m ap di w mèsi paske w te pran ti tan sa pou te, m konnen ke li vrèman difisil, paske sa fè lontan m ap eseye jere w nan show a, men w konnen akoz de timoun yo, bagay sa yo, li pa t posib. Jodi a ou rive fè yon efò vrèman pou te pase nan show a, sa fè m vrèman plezi. E ou konnen ke nou menm nou se yon fanmi nou ye, m mèt di ke mentnan nou se yon fanmi, frè, m mèt di ke nou se de frè, si w bezwen m la, m konnen ke si m bezwen w w ap la osi, yeah. Epi donk n ap di w mèsi, donk n ap fè moun yo wè sa w fè deja yo, n ap montre moun yo videyo, epi tou tout moun ta renmen tout moun al abòne sou chanèl Danou li ye a. Yeah. Epi n ap di w mèsi, donk w ap salye timoun yo pou mwen, salye lafanmi pou mwen, madanm pou mwen. Epi n ap di yon lòt, yon pwochèn fwa. Ok, y a pas de problème. Oubyen si w gen yon dènye bagay ou ta renmen di, kisa l t ap ye, oubyen m pa save si w gen yon dènye bagay ou ta renmen. Ben, sèl sa m ka di moun yo, ben, ankouraje, ankouraje nèg sa a k ap pale la a nan mikwo a, Pino. Yeah. Pino, konprann? Donk, misye ap fè anpil bèl bagay. Bon, misye gen anpil bèl talan. Donk, nou ka wè misye gen ti konesans nan mizik. E misye fè foto, li fè videyo, li fè montaj, li fè tout bagay. Donk, misye gen anpil bagay sou do l. E donk, ankouraje, abone, swiv misye, ba l bourad. E an menm tan, lè n fin abone sou misye, pa bliye vire sou paj mwen yo epi ban m yon ti tchèk osi. Konprann? Donk, se sèl mwayen ki ka pèmèt nou kontinye e wè sa n ap fè, swiv nou, epi ann pote kole. Yes, sa e bon. Mèsi mon pote, mèsi epi tou mèsi pou sa w di yo. Donk, n ap tande, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Yes, I. Ok. Se te Danou avèk nou. Se te Danou avèk nou depi lakay li. Misye respekte konsiy yo, misye ret lakay li, li di m ke l ret lakay li a 100%. Donk, kòm nou ka wè, kòm nou ka tande l. Epi, n ap di nou, rete branche, rete konekte avèk chèn sa, nan show sa, ki se Ret Lakay Ou Show. Epi, n ap di nan yon lòt dimanch. Tchaw!